Ann gade sa k gen plis kòb. Ann fè sa pito. Tann mwen. I want you to keep saying what you're saying in English. Let's speak English now. I want you to keep saying what you're saying in English. Let's speak English. Mande misye pou nou kontinye konvèsasyon an anglè. Anglè nou pral pale kounye a. Ann di w, ann fè sa pito cheri. Moun nan pa bezwen wè sa. Se de show off nou ye. Moute sou account ou pito, m ap moute sou account mwen epi la pèp la pral wè kiyès ki sou blòf la. Sa pi bèl. Ann fè sa pito. Telefòn m ap live avè w la li ye. Ah. Ann fè, ban m di w, listen, m pa bezwen ap montre moun m pale anglè, sa se yon mwayen de kominikasyon, sa p ap retire anyen ni sou mwen ni sou ou. N ap kontinye konvèsasyon, n ap kontinye live la an anglè. N ap kontinye live la an anglè. Bro, bro, listen, listen. I really don't want to speak English right now, but if you force it, I'm going to be able to speak in English with you by the time being. I'm being sorry, but the thing that I want you to do by the time being, I want you to go get another phone, okay? Because we are two fakers. Get another phone by the time being. You're gonna show your account, and I'm gonna do the same thing. And then we can move forward. Let's do this. Yo! Yo! Men misye ap fè yon sèvi kòlè. Ou mande m pou m pale anglè, m switch. Non, non, non. Il y a une autre chose. Il y a une autre chose. Si toutefois tu veux faire, il y a une autre chose. Si toutefois tu veux faire cette conversation en français, il y a une autre chose. Si toutefois tu veux faire cette conversation en français, je suis prêt. Je n'ai aucun problème. Je venais tout juste de te dire, si toutefois tu veux prouver ou désapprouver Jean Sotba, il y a une chose très simple que tu peux faire. Va chercher un autre cellulaire, et puis comme ça, je vais me connecter sur mon account, tu vas faire la même chose, et puis comme ça, on va prouver ce qui est vrai ou ce qui est faux. Tú la. Ahora mismo, si hay una cosa que tú quieres hacer, si hay una cosa que tú quieres hacer, tú quieres demostrar a la gente que James Sotba es un falso, buscar un otro celular y yo voy a hacer el mismo. Yo voy a conectar en mi cuenta y tú tienes que hacer el mismo también. Y así nos vamos a ver quién es el verdad y quién es el falso. Vámonos a hacer eso ahora mismo. M ap fè nou wont. M ap fè nou wont tèt nou paske se lajan n ap montre m gen lajan vre e m gen edikasyon sa moun pa ka achte l nan lari. Moun pa ka fake sa. Ou p ap janm pale de Janm Sot Ba yon fwa paske tout moun pral di w gad kòman Janm Sot Ba imilye Krèkson. Se dwòg n ap vann Nouyòk. M pa konn vann dwòg avè. Se moun n ap rale zam sou yo. Moun n ap rale zam sou yo Nouyòk, vòlè yo, pou n ka fè show off. Ok, mwen menm, m pa fè bagay sa yo. E sa k fè, ou pa tande sa w sot di? Nou bezwen pou m antre nan baz nou. M pa rantre nan baz nèg, m viv solo paske m pa bezwen sipò. M pa bezwen lè m ap sòti pou m rele Jane Soudli, pou m di Jane Soudli, prete m machin pa w la. M pa bezwen lè m rive yon kote pou m di entèl prete m machin pa w la. Se jan m sot ba. M ka pran tout bagay sou do m, m rich, m vwayaje dans le monde entier, m chaje diplòm, m pale plizyè lang. Jan m sot ba. Speak English. Speak English. Because speak English. James Sotba, listen to me right now, my man. I'm listening, my brother. All right. I want you to change what you're doing, what you've been doing. If you think you're a mafia, whatever the hell you think you are, right? You don't need to rob poor people. If you want to do something, just go after people that got money. You sell yourself like you look like money. You sell yourself like you're a millionaire. I don't know if you're a millionaire or not. I really don't give a fuck. Switch, switch. Parle français maintenant. Parle français maintenant. I don't speak French, bro. I speak English. Parle en espagnol maintenant. I don't speak French, bro. I speak English. Parle en espagnol maintenant. I don't speak Spanish. Sa vle di, wè, pa konpare w a yon nèg ki pale plizyè lang. M ap melanje bagay yo nan men w. But, listen, but I majored in marketing. I majored in computer science. And I'm entrepreneur. Brother, ke tout sa. All right? Tande m. You understand? Tande m. La m pral show off sou ou nèt. E si w fè sa, ke tout fè sa m fè nan lavi m kont mwen. M ap voye 20 000 dola ameriken ba ou, e se lè sa w pral dezapwouve. Kou w fin pale la, poste diplòm ou. Kou w fin pale la, poste diplòm ou. Mwen menm, mwen menm, m fè w kado 20 000 dola ameriken. What did you say, sir? Ok, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Vire, vire pou gade m, vire pou gade m, vire pou gade m, vire pou gade m. Tande m, cheri. Tande m, tande m, tande m. Ok, ou wè m di w pale anglè, ou wè m di w pale anglè, ou pale anglè. Kounye a, monte, monte sou akawont ou. Monte sou akawont ou pou montre sa w genyen, mwen m ap monte sou akawont mwen. Mesye, tande m cheri. M pale lang mwen ka pale. Talè a la ou pale yon lang la ou ka joure manman tout moun la, nou pa menm konn sa. M dakò, m dakò. Ban m di w yon bagay cheri. Pran yon lòt telefòn, paske w gen zanmi avè w. E pa pou kò w ap manje. Pran yon lòt telefòn kounye a, monte sou akawont ou, mwen menm m ap fè menm bagay la tou pou n wè kiyès k ap bay fake. Ann fè sa. John Sot Ba. M pa t fè live pou m te vin bif ou. M pa bif ou non. M pa bif ou non, okontrè. Si m ka monte nan live ou, e paske I love you, m ba w respè. John Sot Ba. Pale avè m. Ou gen dwa chwazi pran l nan nenpòt direksyon ou vle pran l la. Wè mwen menm, m just ap chill. M fè yon live pou m fè w konnen baz, santre game ou an. But ou ensiste, ou fè tout moun konnen w se milyonè, w milyonè nèt, monchè, rete milyonè. Tande, rete milyonè, brother. Rete milyonè. Rete milyonè. Rete milyonè. Rete milyonè. But yon sèl bagay m konnen John Sot Ba. M pa konn si w al nan klèb, m pa konnen ki bò, but n ap kwaze nan yon VIP milyonè a, lè sa a, piga m wè kòb Amazon nan kòb yo non, papa. Ban m di w yon bagay, cheri, ban m di w yon bagay. M mèt di w yon